Manman! Oh! Manman! Oh! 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 Menm videyo a, aksepte Jezi, Jezi pa lwen retounen, Jezi di nan pawòl li, venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donne du repos. Oh, mon frè. Kòman ye la, sèvitè? M anfòm wi. Èske w aksepte Jezi deja? Oh shit, sèvitè ki Jezi? Ah, Jezi ki te mouri sou lakwa pou nou ka gen lavi a. Se li menm m ap prezante w jodi a pou w ka pran l met nan lavi w. Ah ok, pitit Ledi yo rele Maria. Se pa Ledi, sèvant de Kris ki rele Maria. Ok, ok. Se li m ap prezante w jodi a. Ebyen pull up mwen li. Gentan met ajenou m ba ou non. M pa cho non. Kenbe m ban m priye pou ou. Mèsi Senyè Etènèl, notre Dieu, notre Roi, bon Papa ki nan syèl la. Men jèn gason sa nou prezante devan w aprè midi a k ap. Se ou menm ki wa sou tout latè, se ou menm k ap domine kounye a, Senyè. Nou remèt frè sa nan men w, kache l anba zèl ou, kouvri li, kache l anba zèl ou. Kounye a, Senyè, nou remèt li nan men w, delivre li, kache l anba zèl ou yo nan non Jezi, Pitit ou ki viv, ki rèy laglwa o syèk dè syèk. Amèn. Frè a men l ap. Oh! Frè a, sa w fè la? Tòg pa konn priye anpil non, la priye anpil bay jenou kochi.